Monchè m di w men, gad men, sa fè m pa nan plim men, gad ti wè papa m ti nève la men, gad ti wè wi men. Yo, m pral poze w kesyon la men. Ou konn Edwa? Yes, mi Edwa. Edwa. Oh! Sa te rive konsa menm? Ou pa konn misye? Ou pa pale ban mwen? Oh! Bon m esplike w Edwa men. Se yon patnè men. M te nan woul a misye. Misye gon malèt lajan nan men l. M chache misye depi kèlke mwa la m pa ka wè misye menm. E tou m pale mèt kanpe menm. Èske w konnen l? Di m wi ou non, èske w konnen l? E fò m kanpe m ka pale avè w wi. Ou konn misye, misye nwa. Misye nwa, yon ti patnè zo kope menm. Ann ale. Pale ban mwen. Ah, ou konnen mwen. M ap tande w menn. Bese mouchwa la papa. Sa pran pòz li menn, bagay sa yo menn. Bese mouchwa la. Oh. Ou pa konn kiyès sa baz? Ou bezwen enfòmasyon fò w cool avè mwen menn. Pale zanmi, pale menn, pale menn. Moun sa ka vin dwòl pou ou apre. Di m! M ap tire wi, pale non bòs. Ah, pou m byen di w. Pandan lòt jou m t ap fè swit lòt bò, ou konprann sa kou la menn. Ah, m pa konnen nèg ou a menn, nèg w ap pale a, ti tande pou sa w pale a menn, m pa konnen menn. Kwaze avè misye nan kwen la men nèg yo gaye kaka m kaka m. Kisa? Yo gaye kaka m. Wè sa m vle. Sa lòt moun yo monchè, sa lòt moun monchè. Ah pou m byen di w men m pral moutre w foto misye. Foto misye menm? M pral moutre w foto misye menm. Dat sa man! Nou wè sa m la menn, e foto a sa menn, yo tiye nèg ou a menn, nèg ou a mouri menn. Ah m pa ka fè anyen pou ou non baz, nèg ou a mouri menn, m pa ka fè anyen pou li menn. Amen. Tande bon la menn. Yo. M nan lari m la menn, w ap fè kaka, w fè kaka menn. Ban m di w bagay menn. Sa w genyen? Kòman w fè konnen misye mouri menn? Kòman w fè jwenn foto misye menn? Ba nou pandan m ap fè swit lòt bwa m vin yo tire pi tande bon nan pa dèyè a menn. Ou menm ki tire l menn. Ah m pa konnen, ah nèg yo ap chache w tou frè m, m pa konnen, fò w pridan non, fò w pridan, fò w pridan menn. Kòman m rele? Ou konn non m? Fò w pridan, mwen m pa konn, oh! A m byen konn non. Kòman w fè jwenn foto misye menn? Sa w ye menn? Ou nan baz nèg yo menn? W ap gentan konnen. Yo. M ap tann mwen, ou pa janm ban m bri. M t ap tann ou. Jodi a m rele w, ou ban m yon pakèt reta la, e jodi m kanpe la m ap tann ou. Depi w rele m nan gon bon espwa. Se pou rezon m rele w la. M rele w pou yon rezon byen detèmine. Sa vle di, se sa k pase, ou konn ki wòl ou pral jwe, se ki bon kontwòl bòs la. Paske m bezwen, bon, fò m di w sa byen, depi lè m te kwaze avè w la, aprè sa m te vin pran bal nan pye. Aprè sa m te rele bòs la, m di bòs la m bezwen 200 mil dola, bòs la pa t ban m kòb lan. Sa vle di m bezwen blo misye. Sa vle di pou m sèvi a misye pou. Ya, w ap ban m tout kontwòl misye, jan misye vire, pou ban m kontwòl li. E sa m bezwen nan men manman. Konprann? Bagay ap mande plamò. Men, fò jere m zam nan. Mwen tou pa anfòm, tout pa anfòm, paske m gen de zam lakay la, si w vle m ap ba w. M pral ba w youn ladan yo. Ou pa di m non, konbyen kòb sa? Fò w gentan mouye men m kanmenm. Wi non. Se yon sèvis m mande w. Se yon sèvis mwen mande w. Depi w fin fè travay ou, tout bagay ap konpli jan w te bezwen an. Mwen konnen bagay sa e lavi ou lanmò l ye, bagay yo pa fasil, men fò w jere m yon bagay, ou konn kijan bagay yo ye. Paske m konnen bagay yo lavi e lanmò l ye. Paske mwen m manke pran lanmò, ou konprann sa m vle di w lan? M manke pran lanmò nan bagay sa yo deja. Sa fè ou wè m rele w jodi a, m konnen tout bagay fò m konpli. Men bon sa m a jere m. Sa fè m di w m ap ba w misye. Ou konprann? Ok. Men ou pa di m kijan w ap jere sa, kilè pou m kòmanse bagay sa. W ap ban m adrès li, tout bagay pou m ka. M ap rele w. M ap ba w adrès li epi m ap, lè w vin pran zam nan epi m ap tou ba w tout bagay pou w regle tout bagay. Bon, m ap ale. Sa fò m bogòs la menm paske misye fè m arive touye moun pou li kareman epi misye ap vin pran sou mwen menm. Fò m blo misye kanmenm. Maten an men, mwen pa fè anyen, mwen kalm. Ou ka fè yon ti spò? Mwen ka fè yon ti spò men, yon bagay. Gen kou bagay men. Mwen kwaze avè yon ti dan devan, yon ti vòlè menm nan men an. Pa ti menm nèg la menm. Se pa menm nèg sa yo non. Men tout. Kiyès li ye? Ah, m pa konn nèg sa non menn. Ou petèt ou menm ou konnen, ou konnen, ou petèt ou menm ou ka konn nèg sa yo, mwen m pa konnen non, wè sa m di w la menn. Ok. Misye ap mande m pou yon nèg menn. Bon, kòman yon nèg ap fè ap mande w pou yon nèg? Ah, m pa konnen menn. Nèg la vin sou wout mwen menn, nèg la kanpe m, li rale yon zam sou mwen, li rale zam sou mwen, li mete m kouche wi menn. Ou pa t mache avèk zam nan sou ou? M mache a zam mwen sou mwen menn, m pa ka fè anyen, nèg la. Gwo galil nan men l wi baz. E misye pa pran zam nan non? Li pa pran zam nan. Misye avè yon gwo galil sou men, li mete m kouche tout bagay sa yo menn. Nèg la kepi nan tèt mwen menn, nèg la lage kepi m atè menn. Tout bagay sa yo menn. Derespektan menn. Misye fè yon gwo derespektan wi menn. Misye ap mande m pou yon nèg wi menn. Nèg li ye la pa e tankou motiv. Non. Ti kepi, pa pou ti bagèt. Se pa nèg sa yo. L ap mande m pou yon nèg, se kon e. Sa e yon bagay ki te pase menn pandan m, kote fwa pandan m t ap fè swit mwen. Epi m te jwenn yon nèg, m te jwenn yon nèg. M te jwenn yon nèg yo te bay nenpòt 3 katouch wè sa m di w la menn. L ap te pran foto misye, l ap mande m pou nèg la, l ap mande m pou yon nèg. Bon sa pou fè foto a menn? Bon ou konnen, ou konnen ou ka tou pran foto menn. Kounye a m pran foto a tout sa, epi lè m vin moutre misye foto a, sa m wè misye sezi menn. Epi tou e nèg li t ap chache a wi menn. Bon petèt sa te kapab. E nèg sa misye t ap chache menn, lè fini misye ap vin di m konsa o. Misye annik wè zam nan sou mwen, wè sa m blo bès. Misye wè zam nan sou mwen, misye di se pa w t a zam baz. M di misye m te a zam wi menn. Mwen m pa ka fè bri sa yo san zam. Kounye a misye di konsa, o, e zam sa l ap fè sou mwen? M di misye konsa, e de sa m viv, wè sa m la menn, m gen kle mwen, e de sa m viv, ou wè sa m la menn. Kounye a, misye ap vin esplike m, o, kijan m ka vin ede l tout sa. M di misye non, m pa ka antre, m pa ka fè sa pou li, m gen nèg mwen deja, m gen moun m ap travay pou li deja. Ok. Misye di konsa, apre sa misye ban m zam nan, misye di w mèt ale menn. Ok. Fò nou bay gars sa nan jan nou menn, sa n ap fè menn? Pase m te di misye, m te di misye konsa, sa l fè a l ap peye l kanmenm. Ou rale galil sou mwen, ou mete m kouche tout bagay sa yo menn. Ou konnen mwen m pa jwe. Ou wè sa m vle a menn. Sa pa ka fèt menn, sa pa ka fèt. Ki mete m kouche menn, tout sa menn. Frekansite, tankou ou pa gen okenn kontak avèk misye tankou nimewo telefòn, tout bagay sa yo. Men fò m met kò nou deyò wi menn. Men m konn misye se yon ti vòlè li ye tout sa, ou konprann sa m vle a menn. Fò m met kò nou deyò pou n ale, bagay sa nou pa rale l nan je non menn. Se yon ti vòlè, n ap kwaze a misye kanmenm. Non, fò n pran lari a menn, ann ale papa. Se yon ti vòlè li ye. Moto a menn, ou konprann sa m vle a. Non, nou pa sipoze jwe avèk nèg sa menm non menn. Pase misye fè m yon gwo aksyon, misye mete m kouche menn, kouche menn. E si w konnen sa konn rive de jan nan, ou konn sa rive de jan deja menn. Pou nèg ap mete m kouche atè menn, ap friz mwen menn. Sa pa ka fèt non, baz. Sa p ap fèt ankò, n ap jije a misye kanmenm, ou konprann? Oh. Ebyen, ou pa bezwen dekouraje, pitit, ou konnen pitit gran nèg la fè patou byen, pitit malere, se lite pou lite pou rive. Ak kouraj, pasyans, m panse demen si Dye vle w ap ka manje kanmenm. Mèsi kouzin, poutèt w ap ban m pawòl sa yo k ap ban m yon rekonfò pou demen si Dye vle. M ap priye Bondye pou Bondye fè yon pòt, pou louvri yon pòt mwen, pou fè yon wout mwen kouzin. Ebyen dakò, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mèsi anpil kouzin. Se ki? Pòt nou pa janm pa ouvè. Oh, patnè pa m. Se, gade yon nèg m pa wè lontan wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye patnè pa m? Kòman w ye kounya? Ah, m pa t konnen, eskize m baz. Ou ka chita wi baz. M ap fè yon ti bwè la, wi ou konnen. Bagay yo e konsa wi. N ap fè yon ti desann chalè a. Wi m ap chita wi. Ou ka chita monchè. Ou mèt chita wi baz. Nan moman la e bwè pou n bwè bon sa pou n fè nou lavi pwoblèm kote nou ale. Bagay la e konsa l ye ou konnen wi. Nou pa ka fè anyen. Ah bon bagay konsa wi. Chita avèk kouzin nou la n ap fè ti dyalòg. N ap fè ti dyalòg, n ap panse a lavi a ou konnen nèg p ap travay n ap panse kòman n ap met may pou lavi a. Pa travay la e pwoblèm li ye. Ebyen wi, kòm ou gen zanmi w k ap pale ansanm avè w kounya, m panse mwen antre anndan chanm nan m al pran ti kouche. Anben oke kouzin, apre sa n ap pale kouz. Anben m kontan, mèsi wi pou bwason an. Dakò kouzin. Monchè. Ban m pran vè a pou ou monchè. Ou mèt distrè w wi baz. Kay pou ou monchè. Defwa, kouzin mwen te la. Lè e fanm. Gen bagay ou pa ka fè prezans fanm nan. Non monchè ou pa bezwen mare monchè. Ki bagay sa menn. Kay pou ou menn. Blòdè a blòdè gen bagay sa yo menn. Pale m de ou non menn. Kòman bagay yo ye menn. Monchè konn bagay yo menn. Ou konn nèg depi nèg ap bras lari a menn. Kòman bras la? Pale avè m non menn. Pase tcheko menn. M ap travay non menn. Kouzin ou te la menn. Ta ti jan pale yon lòt fason menn. Menm bezwen papa. Di m non, di m non. Gen bagay la monchè menn. Pale avè m baz. Monchè. Ou jwenn yon travay mwen? Bon si travay monchè. Gen kòb. Ou konnen gen plizyè travay nan mond lan. Ya depi e lajan li ye, negosyasyon li ye wi dò. Gen plizyè djòb. A monchè e bwas li ye bòs. Ya. Depi e bwas li ye m pa gen pwoblèm. Pale m, pale m. Pa pale twò fò non menn, sa pou pa gen bagay pou m ta pran raje. Ok ann pale, ann pale. Si kouzin ou an tande bagay sa n ap pale a menn, ou grave wi menn. Ya pale pi ba monchè, ann pale. Bagay sa ou pa konnen si mwen ka konte non. Sot nan kòda ou sou jèn gason ou pa travay. M pap travay m pa gen lajan. Bon bagay ou fè wap menm bezwen fèl. Ann pale. E move labit fò fèl menn. Wi ann pale. Vin kote w la menn, gon gwo dil la menn.